Pou kèlkeswa rezon, l t ap difisil pou te jwenn mwen devan Kou dè Kont 29 jen. Mwen se premye sitwayen nan vil la, 29 jen se fèt Sen Pyè Akayè. E Kou dè Kont te resevwa demann odit mwen an. Sa se premye bagay pa rapò avèk absans mwen an devan Kou dè Kont. Pa fòseman pou m te ansanm avèk kòlèg yo. E mwen di, lendi 29 jen an, kisa k te gen ladan l lakay mwen. Dezyèm bagay mwen vle di, m pa konnen, tout moun ki gen bon sans, ki li byen, kapab swiv atik sa a Assad Volcy ekri sou Rosemila Sainvil Petit Frère. Mwen m panse nan metye jounalis lan an Valestin, se vre ke se pa domèn mwen, men omwen gen bagay mwen konprann. Yon jounalis ki ta vle gade netralite li, ekri yon atik pou l di Jovenel Moïse, le mot chassé. Èske kesyon netralite a li pa gen sa ditou? Li tou pozisyone li. E dezyèmman ankò, Assad di yon bagay ki grav, en, kòm yon ansyen konfrè, en, kòm yon zanmi, yon kamarad, petèt de moun nou pase de moman difisil ansanm, ki malerezman jodi an, kòm tout moun konn Assad, ki rive nan sitiyasyon kote ke pou l defann bòs li, pou l fè l plezi, ap ekri yon atik pou l di des sottises de Rosemila. Assad ekri yon atik pou l di yon bagay parèy. Valestin, si m ta di w kantite, kalite moun k ap rele m nan tout sektè k ap di Rosemila, ou dakò pou w ale kite meri a? Mwen di wi pou fòk mwen ale. Moun tankou m, depi manda m fini, mwen p ap ka dirije avèk Jovenel Moïse. Sa vle di manda m fini, se ale pou m ale. Sa se yon bagay mwen te vle di w. Dezyèm bagay mwen vle di w, avèk ipokrizi Assad la, l ap pale w de sou an sur ke l genyen. Sa se ri m ri l. Sa nan metye a wi, jounalis la ka gen sous li wi. Non, sa se ri m ri l, sa se ri m ri l, Assad konnen de kisa m ap pale l. E nòmalman. M pa konn de kisa w ap pale non, majistra Rosemila. Non sèlman li vin fè, li fin fè sa l fè a. Pa bliye, Assad ekri atik lan, li rale m pou l mete m, pou l di men sa Jovenel Moïse fè, ke on moun m pa janm pale ansanm avèk li depi aprè 18 me 2018 ki pase a. M pa pale a pèsòn moun nan pouvwa Jovenel Moïse. Rosemila se yon moun ki rete konsekan avèk tèt li. E le jou ou m ta chanje Ismaël, m ap tou disparèt, m p ap menm moun nan ankò. Alò mwen twouve sa Assad fè a, l ap fè l pou l fè bòs li plezi, l ap fè l pou l vann bòs li. E m di se trè malere pou Assad. Wi, ou ensiste sou li. M ta pral mande w sa, Majistra Rosemila. Kiyès ki bòs Assad? Pou kiyès li ekri atik la? Gazèt ekri atik la? Pou kiyès l ap travay? Assad konnen byen, m panse atik la li di tout bagay, Ismaël. Men non, non, tande, tande. Atik la li di tout bagay, pa vre? Atik la li di tout bagay. Moun boukante lapawòl yo pa konnen. Mwen di w ke Assad ekri, l ap travay pou bòs li, pou l fè bòs li plezi, pou l montre ke bòs li rete konsekan, men gon bagay Assad pa di, hein, gon bagay Assad pa di. Donk mwen menm, se byen malere, hein, ou sot di sa talè a, Assad fè pati de lopozisyon, m pa konn si l toujou la, paske chak semèn l ap mache l pral yon kote. Men mwen, Rosemila, m se yon moun ki rete konsekan avèk tèt mwen. M ap di Assad, pou listwa e pou laverite, li twonpe de sib. Moun sa ki rele Rosemila jodi an, li bezwen an atake pèsonalite m pou l ka ranfòse bòs li a, atansyon, itilize lòt bagay. Assad gen radyo, li gen jounal la, kontinye fè l. Men lèse Rosemila pou m fè chemen m, pou m kontinye batay. E se mouvman krab sa menm l ap fè pou l kase tout sa k gen nan peyi a, atake tout moun ki ka batay, e finalman pou sa n ap mennen an, konba n ap mennen an, li kanpe nan wout li pa janm avanse. Donk, m pa vle rete sou bagay Assad la, ke mwen menm, m ka Wi, n ap pral fini, nou pral fini, men m te jis vle mande w ki bòs li vle montre ki rete koyeran avèk tèt li an. Ismaël, w ap reli atik lan, w ap wè tout sa m vle di w la. Mwen di w ke Assad ekri atik lan pou l fè bòs li plezi. Li gen yon moun l ap vann, li bezwen vann li, e se mwen pou l atake. Dayè, yo pa voye wòch sou mango vèt, e. Poukisa se Rosemila? Li te ka atake yon lòt kòlèg. Poukisa se mwen? Ki kòlèg ou estime li te, paske m wè Jude Edouard Pierre rete nan pòs li, Rony Colin rete nan pòs li. Nan moun ki t ap mande ale yo, se tout moun sa yo ki t ap. Bon, bon, petèt pou l chèche, ce sont des alibis, l ap chache alibi pou l di, bon, si m pa, si entèl ale, alò, wè, w ap fè m pale, hein. Si entèl ale, se Jovenel ki voye l ale, si entèl rete, se Jovenel ki kenbe l. Donk, mwen menm, m pa konn fè jwèt anba tab, mwen menm. M pa moun k ap pale Jovenel mal nan radyo epi oswa m ap regle yon lòt bagay. M pa moun konsa. Sa w wè m di lajounen an, se li m ap di oswa, hein. E m byen avèk tout moun, m pale avèk tout moun, men tout moun konn pozisyon m. Ban m mande w sa, kòm kòlèg, kòm kòlèg opozisyon, ban m mande w sa, majistra Rosemila Petit Frère. Ou ranplase nan Akayè, men jodi a nan Kwadèboukè, Rony Colin, yo nome l pa yon arete. Sa vle di li se yon ajan egzekitif enterimè kounye a, e pa vre? Sa 26 lè se sa l ye. Depi yo soti yon arete, ou pa eli ankò. Ok, ou pa eli ankò. Li di, li di l ap re, li te, wi, men li te di, wi, li di l ap re, l ap demisyone le 28 jiyè. Kounye a l ap pral demisyone kòm, non, li pral demisyone kòm ajan egzekitif enterimè lè sa, se sa? Ou se yon ajan enterimè, e nan lis ajan enterimè a, y ap jwenn tout moun ki la yo. Wi. Donk si l ta demisyone 28 jiyè, l ap demisyone kòm ajan egzekitif enterimè. An prensip, paske yo fè yon nominasyon la. Ok. Kesyon eli a, pa gen moun ki eli ankò. Ok. Manda tout moun fini. Sa se prensip lan. Menm lè ke, paske nòmalman, selon yon dènye kongrè ki te òganize nan Montana avèk majistra yo, tout majistra pa t prete sèman menm lè. Gen majistra ki prete sèman an 4 out. Gen majistra se 28 jiyè. Gen majistra se 29 jiyè. Gen majistra se 4 jiyè. Etan done bagay la yon ti jan, kolektivite a poko vrèman òganize nan peyi Dayiti. E se sa menm ki mete nou la jounen jodi an. Donk, yo te di mwa jiyè a, se pou manda tout majistra yo fini. Donk, prezidan an li menm pa konnen alye pouvwa a pa ka tann manda majistra yo fini. Li koupe, kòmsi li retire ladan l, li soti arete l. E otomatikman li soti arete l, sa vle di ke menm si w te ret 10 jou, 15 jou, sa pa gade l ankò. Ou pa majistra eli ankò, se ajan enterimè w ye.